Byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Federasyon Ayisyèn Foutbòl anonse final chanpyona nasyonal premye divizyon an, ki te sipoze fèt jodi samdi 31 me an, ap fèt de preferans demen dimanch premye jwen an. FHF la fè konnen nan yon kominike, repò sa a vini akoz difikilte lojistik, prensipalman vwayaj ekip Juventus des Cayes pou rantre Okap nan avyon. Seleksyon nasyonal senyò bò kote gason yo kòmanse rasanble depi vandredi 30 me 2025 lan nan peyi Aruba pou prepare 2 dènye match dezyèm faz eliminatwa mondyal 2026 lan. Grenadye yo ap gen pou jwe nan dat 7 ak 10 jwen k ap vini la fas Aruba epi Kiraso. Delegasyon ayisyèn lan ap gen pou pran direksyon Etazini touswit pou al patisipe nan 18 èm edisyon Gold Cup lan. Seleksyon nasyonal U16 lan fini tounwa entènasyonal foutbòl la nan peyi Gwadloup lan ak yon lòt move rezilta. Aprè eliminasyon yo nan kadefinal fas AS Monaco kote yo te pran yon koreksyon 3 a 0, jèn grenadye yo tonbe nan dezyèm match yo pou jounen vandredi 30 me an fas AS Torcy 2 3. Seleksyon ayisyèn lan ki jwe 5 match nan tounwa sa fini ak yon bilan 2 viktwa, yon match nil ak 2 defèt. Ekip nasyonal ayisyèn senyò feminen an ap jwe premye match nan doub konfwontasyon fas ekip kanadyèn lan jodi samdi 31 me 2025 lan. Grenadye yo ki prezan nan Winnipeg depi anviwon 72 è ap prepare rankont sa san kanpe. Premye manch sa k ap jwe nan stad Princess Auto an pwograme pou 2 zè nan aprèmidi, lè peyi Dayiti. Final Lig dè Chanpyon sezon 2025 lan pwograme pou jodi samdi 31 me a nan Allianz Arena a. Paris Saint-Germain ki sòti nan yon gwo sezon avèk Luis Enrique pral dèyè premye gwo tit ewopeyen yo fas yon ekip Inter Milan ki te gen okazyon elimine FC Barcelone pou te kapab jwenn plas li nan final sa. Rankont sa k ap mete fen nan sezon 2024 2025 lan ap gen pou jwe a 3 zè nan aprèmidi lè peyi Dayiti. Pa bliye abòne, kòmante, like, n ap kwaze nan yon pwochen nimewo.